bòs mwen. Mezanmi, gade ti bòs mwen, mesye. Zanmi m, zanmi m. Ou fò pa ta di se moun ki sot anba kò wi, ti bòs mwen. Mezanmi, gade. Azoubi. Men mare, patwon. Men mare, men mare, bòs la. Men Azoubi mare? Wi, wi, patwon. Poukisa? Moun ka wè ki pa bon moun konsa, wi, patwon. Pa ale sou Azoubi. Azoubi pa yon bon moun. Pa okipe yo tande patwon. Azoubi se youn nan grenn moun ki fè konplis pou kidnape w la. Fon ti chita non bòs la, fon ti chita. Pa m gentan konn, patwon, patwon pap kwè nou. Li pap kwè nou. Li pap kwè nou. Jan patwon te bon pou mwen. Kòman w di pawòl la manmi? Azoubi se youn nan grenn moun ki konplis pou fè kidnape w. Ou pa mande w plizyè fwa, li pa kwè. Monchè fè silans tande menn, gad fòm tèt nèg la. Zanmi m kontan wè w anpil frè m. Donk sa vle di m pap ka ret anpil, paske m te nan tout pakou ansanm ak madanm ou. M kite malerèz la lakay lontan, m ap oblije al jwenn li. Sa vle di ou te akonpanye moun yo nan chèche? Wi, m te akonpanye moun yo, m te kapab jwenn moun. Mèsi wi pas. Mèsi anpil pas. Bon, se zanmi nou ye, n ap kontinye pale konsa. Dakò frè m. Salye madanm nan mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Ok. Bondye ap beni w pas. Manmi. M kontan wi patwon ou vini. Ou di m Azoubi te youn nan moun ki te nan. Patwon, bliye bagay konsa non patwon. Wi, wi. Cheri. Fè madanm ou esplike w tout sa k pase. Cheri, ban m esplike w tout bagay. Dayè m pa ka ba w tout detay yo men m ap esplike w an gwo. Wi, esplike, esplike. Kiyès towo sa ye? Kiyès m ye? Ou wè nèg sa w ap gade anfas w la? On jida. M pa kwè gon moun ki pi trèt pase l sou latè beni. Sa pa kwè non. Ipokrit pa gen pase l. Cheri ban m di w. Ou wè depi menm lè w disparèt la, m nan m lage tankou se chyen fou nan lari a m ap chache pou konn kote w ye. N ap chache. Lè m kwaze ak Azoubi, m mande l si l pa wè w, li di m non. Dam nan te pase pote kòb la la, kòb travay la. Kounye a m. Dam nan te travay pou li a? Wi. Kounye a m tou di Azoubi konsa, kòb travay la nan men m, men m pa jwenn ou, ou pa la, m pa ka bay kòb pa l la. Donk pou li ta jwenn kòb pa l la fò w ta la. Menm kou li tande m di sa, Li di m konsa, li konn kote w ye. Men pou li di m kote w ye, men pou li di m kote w ye, fò m ta bay tout kòb travay la. Wi, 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 wi. Tout kòb travay nou travay ansanm nan. Tout anvlòp la. Byen tande wi patwon. Tou fèmen. Byen tande. Etandone kòb la pa pi enpòtan pase w, m leve kòb la bay Azoubi. Cheri, Azoubi pran kòb la, li vire m, li tounen m, li fè m fè yon pakèt joujou. M pa janm ka jwenn li. Ok patwon. Fòk li tande m kounye a patwon. Nan kisa l ap tande w la? Azoubi nou di m ki. Nan kisa ou pa bezwen tande Azoubi la menm non. Souple patwon eseye tande m. W ap tande m? M ap tande. Ok. Byen mete w nan bòn dispozisyon patwon pou w tande m. Patwon, wè kòb la m pran, m wè nèg yo kidnape w patwon. Kounye a m di, ah! Jan ti bòs lan bon pou mwen. En en. Ban m fè w jan. M pot kòb la bay nèg yo pou yo lage w patwon. Tout sa m fè nèg yo, yo di ti kòb la twò piti, yo pa lage w patwon. Men kounye a w tande madanm ap di, sesi sela, sesi sela. Se pa vre non patwon. Sa k fè lè a sou li men se k ap bay manti. Men, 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 men se verite. Oh! Ou k te tout moun sa? Talè, talè. Patwon. Èske sa n ap di m nan se vre? Patwon. Patwon, se mwen k pou di w wi patwon. M t al chèche w. M pa, m pa, m kwè ou te konnen yo te deplase ansanm avè w, ou te kite kòn vès la. Wi, m pase m santi gon bagay k ap mache. Ya, enben se mwen menm, se li ki te di m konsa, men ki kote w ye, li di m men ki kote pou m al chèche w. Lè m ale, m jwenn kòn vès la. Sa fè m santi kote la vre. Alèz. M kite kòn vès la paske m santi gon bagay k ap mache. M di, si m kite l, petèt nou ta rive, n ap jwenn li. Ebyen se sa. Ebyen se li menm ki rele moun yo, ki di yo konsa, Pou nou, kòmsi i fin fè m bay kòb la, epi lè fini, i rele nèg yo fè yo al ansanm avè w pou m pa jwenn ou. Oh Jezi, ou gwo bout fèzè i fè sou mwen. Wi, ki fè yo deplase avè w. E li menm, li menm oze i di konsa, oh pou yo touye w mete w anba tè. Oh Jezi papa, oh. Wi, tou vivan, i di mete w anba tè tou vivan. Se pa bon non, patwon, men sa k fè m te di sa. M wè moun yo dèyè, m pran pòz m pa wè yo, m fè kòmsi m ap pale nan telefòn, m ka wè reyaksyon m. Wi, wi, wi. Talè, Azoubi ban m poze yon kesyon. M pa t ap pale nan telefòn mwen non patwon. Listen, listen. Azoubi, w ap reponn wi oubyen non. Èske ou se youn nan moun ki te fè konplo pou kidnape m yo? Patwon, patwon, m pa ka reponn ni pa wi, ni pa non, patwon. L ap pase w nan tenten kounya. W a konnen se nou k ap fè abi. L ap pase w nan tenten. Patwon. Reponn wi oubyen non. Èske ou se te youn nan moun sa yo ki te kidnape m? Patwon, mete yo mete m wi patwon. Ki yo? Mande yo. Ki yo pou yo mande a? De moun sa yo patwon. E yo pou mande se yo pou mete m wi. Pa betize ak moun tande. Ale, pale. A vle di Azoubi pou jan m te bon pou ou, ou fè yo kidnape m. Ou pa t bon pou li vre. Ou kwè si w te bon pou li tap janm Yo toujou di sa, pa kwè nan lòm. Menm moun ki pran pòz li pi bon zanmi w lan. Se li kap taye zèb anba pye w. W ap lage m patwon? Mwen monchè m bay lajan. Mèsi patwon. M mèt rilaks. E sa, patwon pa kwè nou. Patwon, patwon m ap lage m. Cheri. Oh, madanm. Se ou m ta pral jwenn la. M wè w sot ou pa janm antre. Ou konnen poukisa m te soti, m t ap chache. Kòman nou pase? Bondye fè nou gras, nou jwenn li kanmenm. Oh, m byen kontan. Enben se ou m ta pral jwenn, ann ale non. Enben, ann nou antre non. Ey, frè m, ey frè m, m pa zanmi w, kanpe. Patwon. Li pa konn sa k anba men w. Kanpe. Trèt. Mete w sou yon pye la pou mwen. Sou yon pye patwon? Wi. Sou ki pye patwon? Sou yon pye w di w. Manmi, o sa. Ay pran, ay ede pran. Pa renmen. E pa konsa. Tire men w non. Frè sa, m pa bay fò gwo bagay. Men m ba w ti pinisyon sa, pou w aprann respekte moun. Pou w aprann respekte lè moun fè w konfyans. W ap kanpe la. Lè m a di w jete yo a, w a jete yo, rete la toujou. L ap dòmi nan seren an la avè yo. Ebyen antouka, m p ap ka tèlman rete. Pase depi lotrejou la, n ap fè yon jan pou nou ka jwenn nou nan vire tounen la. M pa gen tan pou m bouyi yon grenn penitans bay vye malere a. M ap ale, m ap kite nou. Antouka Chichi, mete dlo pou James benyen epi fè manje pou li. Aben ok ma. Mèsi anpil wi ma. Mèsi. N ap gentan fin pale. Dakò. Ou menm tou cheri fò w al poze wi. Fò w al benyen lè fini pou m fè manje pou ou paske w fatige. Yo pa t ba w kou? Non yo pa frape m cheri. Ou ta fè yon ti djo bouyon mwen la lage ti bòy nan li petèt m ta reprann fòs mwen. Non cheri mwen pral fè sa mwen tou. Rete la pa souke non frè m. Bon man gri ou menm menm depi maten man gri m vin la man griyen m fè tout tan m pa man griyen ki kote w soti man griyen ap lè w panse se demwazèl wap demwazèl se pa sa non man griyen kèk nèg ou gen kap file w an verite man griyen wap banm nèg sa. Eskize w la. E paske w konn vye senti w tou pa bon, ou konn depi m sot nan lari a se de nèg m ale wi. Ti nèg la deja nan difikilte deja, nou nan goumen nan anba tout raje nou ye n ap chache pou nou jwenn ti nèg la. Kounya la m vin avèk yon bèl kè kontan la, kounya la w vin fè m fache la. E vye jalouzman sòt w ap vin fè la. Dayè menm m pa bezwen konnen, met bay nan pye w chita pou m pale ak ou. Met bay nan pye w chita pou m pale ak ou. Man griyen, ki ti gason, ki ti gason ye la man griyen? James. Man, ki man gri. Kòman sa man griyen, depi kilè? M pa konnen depi kilè, senpleman m ta pral kay Chichi a epi m jwenn ansanm avè l tou ap esplike m, epi m tou fè pakou a ansanm avè l, kounya la gras a Dye nou jwenn li nou fin ake. Ebyen men man griyen cheri eskize m, ou konnen se mwen k gason kay la pa vre? Ou mèt pase. Cheri, m ka mete men sou ou cheri, ban m fon ti avanse. Ou konnen se mwen k gason kay la pa vre? M vin la depi maten, ou konnen m ay nan travay, m pa jwenn anyen pou m manje. M pa wè mangri, m oblije fè vye jalouzman sòt la. Men poukisa w pa t ka mande m ou chita ap fè djòlè ap fè kontwolè pou granmesi pito. Mangri se pa fòt m cheri, ou konn bout a mare w tèlman, se pa vre? Mangri, kilè sa fèt cheri? M pa konnen. Antouka la depi kilè sa m kite w la konsa la m pa jwenn manje pou m ba w pou manje. Bon m al gade si m pa jwenn yon grenn bagay pou m fè ba w. Menm si m grangou mangri. Yo bat li mangri hein. Bon ou konnen. Ou konnen bèt sovaj sa yo kòman yo ye. Ou konnen. Bondye fon jan kanmenm. Mezanmi. M pa ta vle bay ti gason an kou non. Non. Men i kay madanm li kounye a. Wi nou vin avèl gras a Dye, gras a Dye. Mèsi Bondye m byen kontan. Mezanmi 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 gad yon peyi Mwen map mache la kèm fèb la m pa ka tèlman chita la non sitou pou ou m pa fè anyen pou ou fò m al chache yon bagay pou m fè pou ou. Ebyen Magri al gade si w jwenn kèk grenn penitans andedan. Pase jan m wè bagay yo la mezanmi oh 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 mezanmi oh. Kote manda? ou menm ou se Ketia? Wi. Kibò w soti? Riyèl nou mele. Pale fò! Riyèl nou mele. Sekirite a, al chèche Kenny nèg zile mennen ban mwen. Wawa mizè Wawa wawa kot tripot metem Wawa depi w renmen lajan wap soufri nan vi a kanmenm Lajan ki mennenm la wi. Sa se towo Kenny, towo gonde. Pa ka gen 2 chèf. Mwen se mwen ki chèf zòn nan. Bon, Ketia, e mwen rele w la paske m vin konprann se yon sipèstaz ou ye, ou gen 2 nèg k ap goumen pou ou. Ou s on limozin depi moun gade w, yo atire de ou. E m rele w espesyalman se pou yon kesyon kidnapin. Èske w ka eksplike m enpe kòman kidnapin sa te fè fèt? Wi, men se Kenny ki ta fè jòkma dèyè m kounya la m pa janm renmen ansanm avè l. Mwen jòkma wi. M pa mande w lapawòl non. Non, jòkma. M pa mande w lapawòl. Pale. Wi pandan lap fè jako pye vèt dèyè m nan epi m pa janm renmen avè l li kidnape m li marye ansanm avè m. Li kidnape w li marye avè w kòman li kidnape w la li te gen chèf avè l kòman? Non chèf la se pa kidnape sa vle di. M pa mande w lapawòl. Sa Ketia m ap pale. Eksplike. Kounye a la se pandan m te sou wout la m aprale epi An desann mwen, m jwenn avèk Jim Fòkè epi poutan yo konn sa yo pral fè a, yo kidnape m, li fè Kenny marye avè m. Bon, Ketia fin pale ou menm, kòman ou ka eksplike sa? Wi chèf la, sa vle di chèf la, jan w wè la se yon timoun, ou gentan wè se yon moun yo vire tèt a l. Pou l pa sou mwen ankò. Ki yo k vire tèt a l la? Misye chèf la, sa vle di misye ap bay yon pakèt pawòl pou li pa renmen m ankò, poutan se mwen li renmen. Madanm mwen mi ye. Sa madanm ou ye? Wi. Bon madanm mwen mi ye kounya misye vòlè kounya la. Menm kleren misye bay bwè konn si pi ka sou pi ka di li pa renmen m. Ketia, sa m tande, Kenny di se madanm li ou ye. E pa madanm nan li menm non. Cheri madanm mwen ou ye. Li marye avè m nan lannwit la e pa de mizè li pa fè m pase non. Li dechèpiye m wi. Li dechèpiye w? Non chèf la sa vle di Oh se pa. Kenny! Oh chèf la sa vle di m ap eksplike. Silans! Wi. Ou konn sa k fè m pa fè w plis ke sa? Se paske mwen avè w pa menm moun, nou pa gen menm kè. M te ka bat ou, m te ka fè w nenpòt lòt bagay. Kòm lè m rive kounye a la, m pral manje. Ou mèt jete, ou mèt ale. Si bon pou ou, awey. Aprè de jodi, lè w wè m nan wout, fè kòmsi w bliye m tande frè m. Ketia. Wi chèf la, jan w tande m di w li a, e konsa sa te pase wi. Enben oke. Bon, antre ou, antre misye avèk Kenny, kiyès moun ou renmen an menm? Mwen menm, Kenny. Mwen renmen. Oh. Cheri, oh, m di w mwen menm kounya la. Mwen menm chèf la. Sa vle di menm si w wè l ap di w sa, se pa bon pawòl. M pa konprann. Li pa konn sa l ap di. M pa konprann sa w, m pa konprann ou. Chèf la se kreyòl ou pa. Enben ou rete nan tèt li. Non m gentan konn se ou k ap deside pou li. Wi. Sa vle di chèf la m gentan konn se. Li di li pa renmen w, silans. Ou di konsa se misye w renmen. Wi, mwen renmen. Asireman se sa k te fè tout twoublay la ki fè gen anpil diskisyon ki fèt. Ebyen paske li wè se li menm mwen renmen m pa renmen li nan kounya la l ap chèche John kont. E li k ap mache chèche kont. Chèf la m pa chache kont vre sa vle di. M te mande w lapawòl? Mwen renmen madanm mwen. Èske m te mande w lapawòl? Non men. Ou son twòp pou tè. Non chèf la sa vle di. Bon, pa gen pwoblèm. Piske w deklare se misye w renmen, asireman ou deklare piblikman ke ou pa renmen Kenny Nèg Zile. Wi. Se diskisyon l ap fè, ou pa renmen l. Wi, la. Se avèk misye w dezire marye. Wi. Non chèf la sa vle di ka wont chèf la pi dous avè m. Ou konprann? Men m gentan konnen se mwen renmen. Cheri. Wi renmen cheri. Wi chèf la. Enben se pou te tou di lè w te nan prizon pou te wi chache madanm ou pou te nan prizon avè w. Ah, chèf la, li se yon vye nèg wi, ou pa konprann lè yon nèg renmen fanm. Kòman m vye nèg la? Non, oh. Ou bon nèg wi chèf la, sa vle di ou byen. Eksplike m. Non. An konnen w vin ban m pwoblèm nan biwo m nan la. Non, sa vle di ou bon nèg wi men. Fon ti silans. Bon, Ketia, m sot tande w sot fon deklarasyon la, m ta renmen pou w raple m ankò. Nan zafè kidnapin nan, ou te eksplike kòman Kenny te kidnape w, ou di gon lòt moun ki te nan dosye a. Wi, James Fòkè ki te met ansanm avè yo. Kòman? Wi, James Fòkè. James Fòkè. Baby! Adan! Soti non cheri, m retire manje a pou ou. Soti avèk gwo chèz la. M retire sa pou ou an atandan, w a pran rès la aprè. Sa vle di sa m goute. M konprann nan cheri gen nenpòt 37 bò anba wi. Ah ou konnen cheri. Ou konnen m pap pa jere w. Mèsi manmi. Pa imajine jan m te anvi wè w. Ou te manke m anpil. Sa ta sipoze ban m fòs wi. Ebyen cheri m ap al dèyè a tande. Konsa bon ale. Mèsi tande madanm. Dakò cheri m dèyè a. Imajine w depi nan goute pou m gen tout sa. Humm. E lè pou li ban m pa m menm. Se pa kidnape, se pran nou te pran. Ou poko pale, w ap pral pale pi rèd. Sa vle di chèf la. Bon! Se pa. E m sispèk ou menm se yon latwoublay menm w ap met nan zòn nan. Non. Zafè Louchette André pèdi, kounye a se yon zafè kidnapin, ou kidnape yon fi ki pa renmen w. Non chèf la sa vle di se. Ou konn sa m ap di w? Prizon a nouvo. Non chèf la sa vle di. Prizon! Nou ka retranche sa chèf la. Prizon! M ap jere w, m ap jere w lè m. Sekirite a pran misye, mete l nan prizon. Sa vle di ke m gen ti mwayen chèf la. W ap, poukò? W ap jere m, sa m ye? Non, se e. Kòman w ap jere m nan? Non, ou konnen nou nan zòn nan ansanm chèf la, sa vle di pa gen bagay pou nan. Mwen avè w nou konn bwè wonm ansanm? Non, men, oh, chèf la m ka. Fè rapid sekirite, mete Kenny nan prizon. Ou bay anpil pwoblèm. Se pa anpil pwoblèm chèf la, kòmsi, kòmsi ou pa ka, kòmsi ou pa ka lage m nan m ap jere w konsa. Mwen li, mwen. Bon, m vin konprann deklarasyon m tande Kenny, ou pa renmen l. Ou konn sa m ap di w? Ou te vini la, m te rele w, ou bay deklarasyon, m tande m ekri pou w. Fèt atansyon! Fèt atansyon pou sa pa repete ankò. Se pou sa m te rele w? Ou mèt deplase. Ale lakay ou. Oke? Ey! Oh oh, gentan chanje mayo wi. Ah, m sere bèl anm, mayo blan pa drive cheri. Ah, ebyen pou kisa w te mete l? M te jis mete l, m chanje. Di m non cheri, kòman w santi w kounya? Ah, m pap ba w manti cheri, pou le moman la, m santi m sou 4 pat anm. Kòman 4 pat la, sa w ye? Wi, sa vle di bouyon an mete m anfòm, m santi m double. Wi, wè cheri, bouyon an mache tout sit anm. Tout venn anm. Oh! Tout nan salyè anm, plim je anm, m santi yo double. Sa vle di nan moman la m 12 òm. Aswè a w pri. Bouyon tèt ou te fè sa? Wi. Ou wè bouyon sa yo, yo rele yo bouyon resisite mò. Mwen pa di konsa cheri, bon ou pat mouri. Ah, se tankou m te mouri cheri. Ok, antouka m byen kontan sa, m kontan ou te renmen bouyon an, m kontan tou paske li fè efè nan ou paske. Mèsi anpil cheri. Jan w te vini la. M te bad. M te prèske derekonèt ou wi cheri. Se kòm se mari m ou ye m pa ka m pa ka bliye w men ou te vrèman mal paske ou pa manje, ou pa benyen, ou fo. Antouka, di Bondye mèsi, m ap toujou jwenn. E cheri, m p ap ba w manti, moman sa a, se yon moman m pa janm swete viv ankò. Anfèt, m pa swete nou viv moman sa a ankò. Paske, jan mwen menm ki te deyò, kòmsi m pa t, pa t yo te kidnape a, pou jan m wè m t ap soufri, m pa bezwen imajine pou ou menm yo te kenbe a. Sa vle di ou pa bezwen eksplike m, ou pa bezwen di m kòman sa te ye pou m byen sa konnen sa pa t byen pou ou. Sa pa t byen ditou. Ou soufri, mwen menm tou m soufri. Se sa k fè cheri, m swete ou menm, sitou pou ou, ou pran sa kòm yon egzanp. Ou pran l kòm yon leson, w aprann de li, pou sa pa janm rive w ankò. Men pou sa rive fèt, fò w met limit nan bouch ou. Sa vle di, fò w konnen ki kote w ap manje, nan men ki moun w ap manje. Sa vle di, fò m ta mete yon kadna nan bouch mwen? Egzakteman, cheri. Ou pa imajine si w pa t konn nan kesyon manje nan men fi sa la, èske w panse sa te ka rive la jan nou te di a? Jamè! Li pa t ap rive. Moun nan ap ba w manje, ou pa konn entansyon moun nan, ou pa konn kisa li vle, kisa l ap atann de ou. E imedyatman sa moun nan bezwen nan men w, li pa ka jwenn ou, sa ap fòse fè nenpòt bagay. E se sa ki rive w la. Wi cheri, ou gen rezon. E m mande w eskiz pou sa tou paske m rann ou soufri sou konsyans an. Sou konsyans manje tou paske m te bay manje premye plas nan lavi m. M panse sa p ap rive ankò, m ap retire manje nan premye plas ki nan vi an m nan. M ap mete w. Ya, se sa menm. Paske imajine w, kounye a la nou pral rekòmanse a zewo. A zewo nou pral rekòmanse. Imajine w, ou pa gen travay ankò, ou pèdi kòb travay, e nou te gentan gen espwa sou kòb travay la. Bon, antouka cheri, m panse n ap ka rekòmanse. Bonjou. Se James Fòkè? Wi, se James Fòkè. Ou gen yon manda pou ou. Sekirite, arete misye. Arete m? Depi w tire wòch, m ap tire w.